Lontan lè m te piti, lè m wè yon moun konsa, osinon konsa, epi m mande manman m, kisa moun sa a genyen manman? Ebyen, pou bon plezi l, ou konn kisa l reponn mwen? Li di m, pitit gason m, kategori moun sa yo se moun ki fimen anpil. Yo tèlman fimen, dragon yo ye. Sa k fè w wè anba kou yo anfle konsa a, se lafimen sigarèt la ki vin gonfle anba kou yo ki fè kou yo gwo konsa. E mwen menm kòm pi gwo enbesil, m kwè vre. Timoun oo! Timoun nan e bon ti bèt la wi. M pa konn si se pou granmoun nan pa t vle m fimen, li pa t ka nèke di m konsa pa fimen. Eben sa pa fè lontan mwen vin dekouvri ke lè m wè yon moun konsa, s on maladi li genyen. E maladi sa a yo rele l gwatr. Eben jodi a se de sa nou pral pale. Pran de twa minit nan tan w, ann fè yon ti pale. Kisa gwatr lan ye? Gwatr lan se yon maladi gland tiwoyid lan. Se gland tiwoyid lan ki vin pi gwo ke jan l ta sipoze ye nòmalman. Ok, si nou di se yon maladi gland tiwoyid lan, e kounye a, kisa ki gland tiwoyid lan? Gland tiwoyid lan se yon ti gland ki sitiye l nan pati anteryè kou a, devan trache a. Se yon ti gland ki mezire anviwon 5 santimèt epi li peze ant 10 ak 20 gram. Gland tiwoyid lan, li sekrete òmon tiwoyidyèn yo ki jere metabolis nou, tankou kesyon tanperati kò nou, kesyon dijesyon nou, somèy nou epi rit kadyak nou. Kòm talè a nou di gwat lan se ogmantasyon volim gland tiwoyid lan, kounye a kisa ki ka koz gland tiwoyid lan li ogmante volim? Gland tiwoyid lan li ka ogmante volim swa lè moun nan li gen yon karans an yòd, swa lè moun nan manje kèk manje twòp oubyen lè l pran kèk medikaman. Pami medikaman yo site ki konn fè gland tiwoyid lan ogmante volim, nou gen amniodawòn epi lityòm. Epi gen kèk manje tou, lè nou manje yo twòp, yo konn fè gland tiwoyid lan ogmante volim. Pami manje sa yo, nou ka site manyòk, chouflè, chou epi bwokoli. Manje sa yo, yo di nou lè yon moun manje yo twòp, li konn fè gland tiwoyid lan ogmante volim. Gwat lan, li pafwa asentomatik, sa vle di yon moun ka genyen gwat san l pa menm rann li kont. Pou medsen yo ka apresye bon fonksyonman gland tiwoyid lan, yo konn oblije voye moun yo fè kèk egzamen san. Konsa tou, yon gwat tanporè konn remake kay ti jèn fi lè yo nan laj pibète, kay fanm ansent, epi kay fanm ki nan laj menopoz. Gwat sa a, l ap pase pou kò l. Ok. Kisa jeneralman yon moun ki gen gwat ap remake? Pi gwo siy yon moun ki gen gwat ap remake, se yon gonfleman nan pati anba kou l. Gonfleman sa a konn koz tou moun nan vin gen yon tous, yon vwa wòk, kèk ti difikilte pou l respire epi pou l vale. Kontrèman ak maladi tiwoyidit lan, lè yon moun genyen gwat, gland tiwoyid lan li pa bay ni doulè, ni l pa sansib lè yo touche l. Ok, nou sot pale w de maladi gwat lan, tout siy a sentom w ap santi. Kounye a, ann wè kijan yo fè trètman gwat lan. Paske menm jan ak tout lòt maladi, gwat la se yon maladi ki gen trètman. Kisa yo konn fè? Kisa yo konn bay moun sa yo pou diminye boul la ki leve anba kou yo a? Kòm premye koz yo ba nou pou gwat lan se yon karans an yòd, yo konn bay moun sa yo sipleman yòd. Nan rejyon ki gen gwo karans yòd yo, yo konn oblije bay moun yo yon siplemantasyon yòd. Yo konn ajoute yòd la nan sèl, nan dlo, nan sa moun yo ap kiltive oubyen manje pou redui pwoblèm yòd la. Yo konn di moun yo tou pou yo evite konsome manje k ap inibe pwodiksyon òmon tiwoyidyèn yo, tankou manyòk, bwokoli, chou epi chouflè. Lè se pa manje a ki an koz, genyen kèk malad yo konn bay yon medikaman ki rele levotiwoksin ki al bloke pwodiksyon tireostimilin nan, epi sa ka koz gwat lan desann. Epi finalman, lè gwat lan li tèlman gwo ke menm si yo bay moun nan siplemantasyon yòd, menm si yo di moun nan evite konsome manje k ap inibe pwodiksyon òmon tiwoyidyèn yo, menm si yo bay moun nan medikaman, gwat lan pa ka redui, yo oblije genyen chiriji kòm dènye rekou. Yo oblije opere moun sa a pou yo retire yon pati nan gland tiwoyid lan epi pou gwat la ka redui. Se sa ki gwat lan. Gwo boul nou konn wè anba kou moun yo. Kisa w te panse de li ou menm? Èske yo te konn pran w pou enbesil menm jan avè m? E ou menm, èske w konn yon bagay anplis de gwat? Donk, si w konn yon bagay anplis de gwat lan, e w jije l nesesè pou lòt moun ta konnen l, ke w ta vle pataje l avè n, mete l nan espas kòmantè a. Epi, pa ezite pataje l, ale wè yon lòt moun ta byen renmen wè l.